pa metye. Menm nou menm nou gen dwa gen zam nan la, se chèf nou ye. Èske w tande? Ou mèt pale, ou mèt pale, Anèl. Anèl, ou mèt pale. Anèl, ou mèt pale. Ou te di zam nan pa metye. Ou ekipe tout ti mesye Lasalin, Desalin yo avèk zam. Prè de yon santèn timoun ki te konn al travay. Si w bezwen yon byè pou fè yon remèd nan Desalin, ou p ap jwenn li non. Ou p ap jwenn li. Misye pran tout nèt. Koz Matisan yo pa vle pase. Si w bezwen yon byè, si yon moun ap malad la, yo bezwen di se yon byè pou fè tretman l, jamè. Kòman dyaspora? Pa gen anyen k antre menm. Gen lè yo gen lajan e solèy yo pase li. Anèl, kote w jwenn kòb sa w ap fè kay, w ap konstwi kay sa ak pòs ou an? Kote w jwenn lajan sa? Bon mwen, e pou kisa m gen zam? Sa pou m ka byen viv? E zam sa, kote w jwenn kòb pou achte yon zam 5000 dola ameriken? Kote w jwenn kòb sa? Ou gen zam ou ka byen viv? A kisa? Depi yon nèg gen zam nan men w, ou pa dwe ap soufri nan peyi sa. Sa vle di lè w gen zam nan e vòlè pou vòlè avè l? Oh! E nou k ap soufri a? Mwen depi m pran kamyon manje a, m manje avèk moun mwen. Men kamyon manje sa se kòb yo depanse yo achte l wi frè. Moun sa e kout ponya yo pran wi. Anpil ladan yo pran kout ponya. Pa bay malere monchè. Pa bay malere monchè. Se pa bay malere. Ti malere k ap. Ou ap pran lè yon pakèt seri de nèg ki gen bagay k ap kanni lakay yo. Epi menm fanmi ap soufri grangou. Bon nan depo a pou al pran monchè. Bon ti malerèz yo se e yo fè kòmand lè pou yo vin pran kamyon. An detay yo sot achte wi. Yo ba w kamyon vin transpòte tout wi. Anèl, kote w jwenn kòb pou achte yon zam 5000 dola ameriken? Kote w jwenn kòb? Ok, kote w achte zam? Wi, kote w achte zam? Anèl. Kote m achte zam? Zam achte zam pèpè wi. Zam pèpè. Non men kiyès? Bon men m te gen telefòn mwen, si mwen wè telefòn mwen, m t ap montre w tout zam mwen gen la anèl. Ok, dènye zam w achte. Zam pèpè sa yo, pa gon moun ki fè w jwenn posiblite pou achte yo? M al achte zam tout kote. E minisyon, kote w jwenn minisyon? Kote w achte minisyon? Nan ki peyi w achte zam? Nan men kiyès? Hein, bal. Kote w achte bal? E bon m di w mesye. Nan ki peyi w achte zam, nan men kiyès? Nou pa konnen Ayiti se kontrebann ki fè l nèt. Ok, dènye zam w achte a, nan men kiyès w achte kòm kontrebandye? M pa achte dènye zam, m achte zam mwen pa 3, pa 4. Bon Anèl ou pa deplase, ou pa deplase kiyès ki achte zam pou ou? Ou pa deplase. Hein? Ou pa ka deplase, kiyès k al achte l pou ou? Non, pou le moman, kilè m malad? M pa malad lontan non. Avan sa, ou pa t ka al deplase al Sendomeng, kòman ou fè? Kiyès ki achte zam pou ou? M pa t ka deplase kòm anndan. Nan men kiyès w achte zam yo? Pa okipe okenn moun ki pou fè nou sòt, mesye. Menm nou menm, menm nou menm lapolis, ban m di w. E si m mèt di nou pawòl? Pale, ale, pale, pale, ale. Menm nou menm lapolis. Nou menm nou gen yon zam legal, nou ta sipoze gen youn ilegal. Paske a ki lòd nou p ap kite nèg fann tèt nou nan lari? Nou p ap kite nèg fann tèt nou nan lari nenpòt ki jan. Paske nou menm, nou anfas bandi, menm lapolis parèy nou konn trèt nou pafwa. Ok, poukisa w konn ap tire sou polisye bò teyat yo? Ah, m pa tire sou polisye bò teyat. Lè m ap goumen ak nèg Pilat, cha de gè vin pase an kwa. Ah bon, lè w te. M pa tire, ey, dat m ap fè gè nan bò teyat. Konbyen sòlda w gen avè w nan baz ou a? Anpil. Kote sòlda sa yo? Yo nan baz la? Sa vle di si al nan baz la, vin tout sòlda sa yo kounya? Si al nan baz la, vin tout sòlda sa yo kounya? Yo pa vin yo? Y ap jwenn yo? Poko, èske si al dèyè yo kounya la vin yo? Nèg sa pa kite moun avanse sou yo? Nan mòn yo soti kache? Ki kote nan mòn nan? Fò bay, fò bay lapolis enfòmasyon. Konbyen nèg? Nan kay sa la kote w te ye a wi. Bagay ki te gen desen ladann nan wi. Ya. E kay ki bò lanmè a? Vilaj. Li sere men w anpil? Ok. Fò l sere men w wi. Se yon mechan w ye. Se yon mechan w ye. Valè moun ou touye, valè moun ou fè kriye. Dat m ap fè gè. Dat m ap fè gè. Ey, gè n ap fime la, lè yo te arete m 2011, e konsa nèg yo t ap fime. Enben, ou genlè panse w ap retounen ankò? Oh, bon mwen menm, e pou lanmò m la. Pou lanmò w la? Hein? Bon, kòman? Ok, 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 ok. E gade, moun ki konn ba w kòb pou achte zam, kòman moun sa yo rele? Monchè, mafya m ye. Lè w di mafya, sa sa vle di? M fè kòb, m achte zam mwen. Lè w fè kòb kòman? Oh. Se touye moun. Touye moun. Lè w touye moun nan, vin kòb nan moun nan. Lè w touye moun nan. Kòman w fè kòb? Kòman m fè kòb? Mwen machandiz m pran, m sipare ba pèp la, epi rès mwen m vann. Konbyen fwa w bay pèp la machandiz? Yon sèl fwa wi, lè w t ap fè pwogram anndan ou te bay pèp la machandiz. M bay pèp manje. Toujou bay pèp manje. Konbyen nèg ou gen dèyè do w? Yo anpil. Konbyen zam nèg yo gen? M pa ka kontwole. Zam sa yo, zam polisye yo ye oubyen? Wi. Hein? M pa gen zam polisye nan men m. Kiyès nan leta ki ap sponsorize w oubyen ki toujou ap pwoteje w? Se pwoblèm sa nèg yo genyen pou nan di m sa. Wè yon gwo pawòl ou di. Se pwoblèm sa nèg yo gen bagay kòmsi yo mete m nan bagay politik. Ou bon te di revolisyonè w ye? Revolisyonè? Ki jan revolisyonè fèt? E ou konnen sa w te di? Non, revolisyon an pa fèt konsa. Kòman w t ap fè l ou menm? Lè w ap fè revolisyon, se lè w ap travay nan gouvènman, w ap fè anpil ti bagay sosyal. Lè lapolis te tire dèyè w Kafou a, yon machin leta wi ki te nan men w, pikòp la, kote w te jwenn li? Oh, se yon pikòp. Pikòp sa, sa yon gwo koze wi. Enben eksplike m li non, m ap tande w. Dosye sa bon silvouplè. Depi w eksplike m li, m ap tou lage w. Lage. M ap retire sa nan men w. Dosye sa wi, dosye sa wi. Jerry, Jerry. Se bon mafya li ye. Dosye sa wi. Di m non, wi, kote pikòp sa ye? Depi w di m li, m ap retire. M ap lache l pou w depi w di m. M ap lache l, depi w di m, m ap lache l. Se bon mafya. M la deja. Yeah. Yeah. Anel pa pale, leta pa pou. Eksplike nou kote w te jwenn pikòp la. M ap pale avè w, m gen yon doulè nan men m. Epi gen yon sewòm m pa gen sans li. Epi m sou vant m fini. Kòm misye pa vle pale de pikòp la. Non, lè pou pikòp la pale, m gen yon pipi kenbe m. Non, non, n ap lache l pou ou. N ap lache lòt la pou ou. Non, ti festa wi. La, pipi la, pipi la, n ap bay. Gen moun ki fè menaj la. Pipi la, zanmi. Se pa nan konnen moun nan konsa mete l sou rezo sosyo non yo gen pwoblèm avè l.